Sa poko rive w pou w ap poze lavi kesyon, kisa w fè pou chay ou wè w ap pote? Sa poko rive w ke w mande Bondye pou ki rezon ke w te egziste? Hum. Lavi, li fèt de pwoblèm. Pwoblèm yo vini patou. Byen souvan, pwoblèm yo vini pa moun ki pwòch ou. E pi gwo pwoblèm ki egziste a, se moun ki pwòch ou. Moun ke ou enpòtan pou li a, se li menm ki la pou l detwi w a tou pri. Pwoblèm yo la, yo egziste. Siveye moun ki pre w la olye ke w ap siveye moun ki lwen w nan. Pwoblèm yo toujou nan tou je w, ou pa ka wè l. Dèfwa li anndan lakay ou, ou pa ka wè l, ou pa pran sant li. Byen souvan, 99 pousan moun k ap ba w pi gwo kout kouto a, se moun ke w enpòtan pou li a, se moun ke w toujou la pou soutni l lan, se moun ke w met espwa w kòm bon zanmi w ou bon fanmi w. Pwoblèm yo egziste, an nou sispann lage chatiman sou Satan, paske nou pa konn kiyès ki fè lavi. Yo toujou di se Bondye ki bay lavi. An nou viv e reziste avèk pwoblèm yo. Tout sa ki pwoblèm toujou gon solisyon. Ke franchman, bebe m pa konn kisa m pral fè. Mwen menm tou m ap panse a bagay sa, m pa konn sa n ap fè vrèman vre non. M jis pa ka konprann pou ki rezon sa. 4 jaden, 4 jaden, pou nou pèdi 4 jaden yon sèl kou. Sèl jaden pa nou, men tout jaden tout moun yo nòmal epi pa m nan pou m pèdi yo. 4 jaden, diri gate, bannann gate. Pitimi an gate, mayi a gate tou. Enben sa n ap fè nan ka sa la bebe? Mwen menm tout jan m imajine m di pou w ap leve bonè w al nan jaden w al bagay jaden yo pou se konsa jaden yo pase. E konnen ke konsa vre vrèman fè m mal paske pou jan ke m te pwomèt Manman w ak papa w jan m ap pran swen w, jan ke m ap toujou fè w bèl epi pou m wè m tonbe nan sitiyasyon sa, pou m wè m pa gen kòb pou m kenbe frechè w jan ke m konn kenbe l la. Cheri ke franchman sa fè m mal. Baby, ou pa bezwen kriye nan ka sa. Lè w te genyen ou te konn ede m nòmalman. Si jounen jodi a ou pa ka ede m nan yon sans, m ap reziye m ansanm avè w. Dayè se travay pou n travay pou nou genyen pou nou ka viv ansanm. Malere pa defo nèg yo malere malere pa defo. Tonton, bon, m byen kwaze avè w la. Bon, e kote w ta prale? Sa k pase? Tonton, sa ke w te ban mwen an, anyen pa mache. Tout sa m fè, m ba nèg la kout poud li pa pran. Ou di m lè fi a ap pipi pou m met bagay la ladan l, m mete li pa pran. Ey, talè, talè. E pa nan rèv ou ye la? Mwen menm san fanmi m pa janm fè kou manke non. Tonton, anyen pa mache. Èske lè w t ap fè, lè w t ap met bagay la, èske w te site non fi a 3 fwa? Tonton, m fè tout bagay. E m di tout bagay. M resite tout priyè. Kèt! Zaza, bagay sa genlè pa senp. Tonton, bagay yo senp wi. Sa ka rive se ou k pa gen ponyèt. E pa vre? Ou janm, ok. Pandan se tan w di m pa gen ponyèt la. Ti nèg a magrit la, lè w te di m ou bezwen met dlo l atè a, konbyen tan w te fè? Sa te mache. Sa te mache. Men e pa t pwèt nèg la non, la m te gen bwa. Tonton, m pa la. E pa t pwèt nèg, m te gen bwa. M pale avè w deja. M di w wè fanm sa, se li m reve chak jou. E m vle gen fanm nan. E fò m fè tout sa k posib pou m gen fi a. Zaza, moun yo gen dwa pa senp tou. Moun yo gen dwa pa senp. Tonton, ban m di w yon bagay. Marim gon chay dèyè. Se wè m pa wè fanm sa ye, tonton. Wè ti bouch fi sa, se chak jou m reve se la pou m ta mete bouch mwen mwen menm. M pa kwè ti jaden yo ki bagay la la ki kraze a la pral fè mwen menm avè w nou dozado. Se tèt nou pou nou met ansanm pou nou rezoud tout bagay ok. La pa gen kriye ladann manman m ak papa m ap konprann tout bagay. Depi nou mete l alèz m panse mwen menm m ap rele manman m ak papa m m ap mete yo chita pou m pale ansanm avèk yo de sa. Vwazinaj, jan m konnen vwazinaj pale mal kounya la. Yo pral di ke fò yo te gentan wè sa ke m pa ka pran swen w, jan anpil moun t ap di, e manman w pa t sipoze kite w renmen ansanm avèk mwen, kisa w ka fè pou mwen? E kounye a pou moun sa yo, yo jwenn sa pou yo di. Bebe, ban m di w, se pa lajan ou pral ban mwen ki pral fè m renmen w plis. Se pa manje ou pral byen ban m manje, ou pral byen pran swen m ki pral fè m renmen w plis. Dayè lè w te gen ou te konn ban mwen, kisa ou pral bay yon moun regle pou ou? Dayè se mwen ki nan relasyon ansanm avè w, pa gen lòt moun ki nan relasyon ansanm avè w. Manman m ak papa m gen dwa ap pale, se vre, men se mwen ki nan relasyon ansanm avè w. Men Tata piga w fou nan bagay sa tou non. Ou ka fout fou nan bagay ki poko ka fout verite wi. Mwen m ap fout. Tout sa w ap wè a la Tata, e nan dòmi w ye. Fè je w klè Tata. Fout fè je w klè tou nèf fout. Ban m di w byen. M pa gen pwoblèm. Kòm m wè jan w kanpe a la, si w pa fout dwè fanm sa atè, men atansyon pou nèg fanm nan pa touye w. Tonton, wè, se pou mouri mwen m vle mouri pou fanm sa. Mwen m vle mouri pou li. Wè, wè si ke ou pa ka ban m sa m bezwen an m ap tire misye. Ey, ou, sa w fout fè se sa? M ap tire misye. Pou fanm nan w ap fout tire l la? Gad yon malpwòpte m twouve m, gad yon kaka, gad yon lanmèd, gad yon vouzan m fout twouve m. Tonton, se lanmou m di m gen pou fi a wi. Kounye a, lanmou w gen pou fi a, ou pa wè lòt bagay pou fè, se enskri tèt ou nan malfèktè pou al tire nèg fi a. Èske w konn sa nèg la te fè pou l gen fanm sa? Èske w konn ki valè mizè fi a avèk nèg la pase pou yo rive la? Tonton, misye pa fè anyen pou fi a non. Okontrè, mwen m te timid, m te timid fi a, e m te di misye sa. E misye prese al koz a fi a sou mwen. Enben, ou pa ka konsa. Si w renmen yon fanm, se mete aktè w deyò, se mete atis ou deyò, se mete bwat gadjo deyò pou pran fanm nan. Kounye a w kite nèg la fin pran fanm nan. Epi kounye a la, ou pa ni de bagay ni twa bagay pou fè, se tchwe w vin tchwe nèg la pou ta pran fanm nan. Tonton, ban m yon lòt opsyon. Ou konprann? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, met tèt ou an plas epi n ap jere tout bagay. Dayè madanm ou pa kite w, madanm ou kanpe rèd ansanm avè w. Bon, e kisa m ka fè kounye a la? Mwen m rete sèlman la, se 3 ti kabrit sa yo sèlman ki rete. An jwèt konsa tou bebe, fò nou met pye nou deyò tou wi. Men cheri, kisa pou n fè? Met pye nou deyò pou ki rezon? Kisa nou pral fè love? Humm? Kisa nou pral fè met pye nou deyò? Nou n ap chache ka yon bon bòkò pou n konn tout sa k pase. Dayè nou pa legliz se pye nou pou nou met deyò pou n konn tout sa k ap fèt. Cheri non. Di m kisa w ka fè pou mwen pou m ka gen fi a. Enben oke, men sa m ap fè pou ou. M pa konnen si se, m pa konnen lè misye t ap pran fanm nan, si yo pa t pran kondisyon devan dyab. Tonton misye pa fè anmèd pou fi a. Enben men sa. M pale w deja. M pral nan bitasyon m nan. M pral fè yon limyè. Lè m fin fè limyè a, sa m jwenn nan, m a vin di w sa. Tonton, mwen m vle gen fi a wi. Ay fout Zaza, m pale avè w, fout tande m lanmèd. Lè w ap gade chay devan fi sa, w ap gade tap devan fi sa, mwen se la m ta renmen met biznis mwen. E sa? Enben, e la, e la, ou pa tande pwovèb la di w, bonbon renmen ladann, lajan w fini. Kòman mwen fini la? Kòman mwen fini la? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, mouri. Ou mèt ale, mwen menm, m pral nan bitasyon, m ap fè yon limyè pou m konnen sa m pral fè. Tonton, nou dizon. Ay fout Zaza, granmoun ki fout fanm Zaza. Tonton! Zaza, granmoun ki nonm. M kwè nan ou. Granmoun ki nonm di w. Ou wè opsyon sa a, depi w wè l pa bon, m ap tire misye. Epi, bon, se pa bagay m ta sipoze fè pou nou. Bagay sa w mande m fè a. Men ou konnen m deja. E pa bagay m ta sipoze fè. Men nou menm, nou toujou renmen lè moun ap di nou se jènjan, nou toujou renmen ap di fanmi nou, nou kouche bèl fi. E sa k fè m ap fè sa wi. Men e pa bagay m ta sipoze fè pou nou. M dakò tonton. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm gason. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Dakò, poto byen. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Dakò. Kaka mesye. Konnen ki kaka Zaza vin mete m la mesye. Zaza pa konnen ki sa fi a genyen, ki sa nèg la genyen. E dèfwa lè w wè yo cho konsa dèyè madanm moun, dèyè madanm moun, lè fi a vin jwenn yo tonnè kraze m menm yo pa ka remèt. Fi a ka, ou wè l ap goumen dèyè fi a la. Li pou jwenn fi a la frè m. Men mwen pa ka remèt li lè fi a pase nan betiz. Kòm se tab devan ou wè, ou ta renmen met komès ou, enben ou mèt achte machandiz la, m ap achte tab la pou t ba ou. Depi ki lè nou te konn fè kalite bagay sa? Se yon jou pou l fèt. Wouch, Marilyn, silteplè, silteplè, nou pa bezwen tout sa. Ou gen pou wè kèk moun ki wè jan n ap byen evolye nan bouk la la ki bezwen kraze fwaye nou, ki bezwen fè nou mal viv. Fò nou met pye nou deyò, si moun nan rayi nou, nou menm si se yon bagay n ap fè a moun nan pou n fè l avèk moun nan, nou fini. Non. M pa swete sa, cheri. M pa vle antre tèt mwen nan yon seri de bagay. M kwè ke mwen m se gason, toutotan ke de ponyèt mwen la, m pwomèt ou, m ap pran swen w, Enben w pa vle, mwen menm m ap fè kou m konnen, m ap met pye m deyò pou m jere sa. Mwen menm m a ba w nouvèl, kòm ou pa vle ale, mwen menm m prale. Ch bebe, sa vrèman grav. Ke franchman vrèman grav. Bon bebe, bay bagay sa vag, sa w pa vle depanse avèk bagay sa yo. Toutan w ap panse ansanm avè yo, e toutan y ap pote w nan tèt ou. M pa ka pran swen w, se sa ki pi gwo pwoblèm yo, si m pa ka pran swen w cheri. Se sa m vle fè w konprann. Èske m di w m gen pwoblèm avèk sa? Lè w te gen ou pa t konn okipe m nòmalman? Si jounen jodi a ou pa genyen, poukisa m pral tout kò w pou w ap pede bay tèt ou pwoblèm. Se vre li enpòtan, men si w pa genyen kisa w pral fè? Ou fè tout demach pou sa rezoud vre. Kalm. Sa gen la? Sa k ap fèt Zaza? Ou anfòm? M anfòm wi. Marilyn anfòm? M anfòm wi Zaza. Monchè Kalm. Pandan m sot anba a la, m sot anlè a. M ap fin depale. M sot anlè a la. Epi m wè chyen ap manje, m wè chyen ap manje kabrit mwen. Malgre m voye wòch dèyè yo. Chyen m ap vini! Mesye! Yo, pridan wi! Chyen yo move wi! M anfòm wi Zaza. Zazou, ou kwè w wè chyen ap manje kabrit yo vrèman? Marilyn, m pa kwè m ke m te ka vin la m bay Kal manti. So m wè nenpòt 3 chyen nan kabrit yo anlè a wi. Mezanmi sèl 3 kabrit la nou rete. M pa rete anyen ankò non Zazou. Menm jaden yo Kal fè anyen pa mache non. Aprè sa, di m non, kòman ou anfòm? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, ou manje? Wi m manje, wi moun, oh, moun konn leve pou yo pa manje. Poukisa w bay tèt ou manti? Manti poukisa? Men Kal pa gen jaden ankò. Oh, pa gen jaden ka fè m pa manje? Wi, paske bon, espwa Kal se sou jaden an li te ye. Ah kanmenm, whatever sa l te ye a, kit li son blanch, kit li son pen, mwen manje. Depi se mari m ki ban mwen, m satisfè. Bon, m ka konprann sa, men M panse ke nan lavi yon bèl fanm tankou w pa la pou soufri e m panse ke si w wè Kal pa ka okipe w kounye a ou ka chache yon lòt moun. Oh Zazou, sa w ap ban m kenbe la? Ki vye konsèy w ap ban mwen la? Non, se pi bon konsèy m ap ba ou paske yon bèl fanm tankou w ou panse ke ou ka la pase mizè ak Kal ankò paske pandansetan Kal pa gen jaden, se espwa se sou jaden yo. Men kabrit li genyen yo la, men chen prèske fin manje yo. Men Zazou, lè Kal te genyen, se mwen ki te konn manje l ansanm avè l. Se jounen jodi a l pa genyen. Sa m genyen m pa ka ret, m pa ka fè, m pa ka fè te mèt 1 an 2 zan m pa ka fè m ap soufri ansanm avè l. E pa mari m li ye. Lè l te genyen l pa t konn ban mwen. Oh, m pa panse w t ap ban m vye konsèy sa non etanke zanmi Kal. M pa ba w vye konsèy, men yon bèl fanm tankou Marilyn. Se pa kesyon de bèl fanm. Yon lwa k di si mwen si m se bèl fanm m pa oblije soufri avèk yon gason. Non, yo souvan di ke bèl fanm pa soufri. Men pa pou mwen menm. Depi m renmen mari m, mari m lè l te gen se avè m li te konn viv li, imedyatman l pa gen, m sipoze ret soufri ansanm avè l. Ban m di w yon bagay, Marilyn, moman la Kal pa gen. E si ke ou ta renmen toujou met ti frechè w, toujou kenbe frechè w, ou ka toujou tcheke m. Mwen menm m prè pou m ede w men. Tcheke w nan kisa Zazou? Pou m ede w, jis pou m ede w toujou kenbe frechè. Sa m genyen yo ma mete yo an atandan. Epi pa vin bagay tèt mwen plis. Dayè m pa t menm panse si se ou menm ki t ap pale konsa ansanm avè m. Okontrè ou menm ki ta pou ap di m madan Kal men kòman pou m jere relasyon an paske gon seri de bagay ki yon ti jan jaden nou vin kraze tout bagay nou vin kraze se ou menm ki ta sipoze pou w ap di m mete tèt mwen ansanm avèk Kal pou m viv a Kal men pou le moman la e pa konsèy sa w ka ban mwen ou pa moun m panse w te bon zanmi Kal wi. Kèt Bondye! Kisa m pral fè? Kisa m fè lavi? Jezi se mwen tout bagay sa yo rive yon sèl kou. Bon okontrè e paske m zanmi Kal Marilyn. Non se sa w zanmi Kal? Byen si paske li ta fè m bon konsèy sa. Paske si Kal pa ka pran swen w ankò e yon bèl moun tankou w m pa kwè ke ou la pou soufri. M ap toujou la pou ou. Ou konprann sa m di w la? M ap toujou la pou ou, m toujou ba w èd depi w vle. Ki èd ou pral ban mwen? M di w m nan nesesite èd, m di w m bezwen èd. Poukisa w ap bay tèt ou manti? Ki manti m ap bay tèt mwen an? Bon, sa Kal te gen pou l te pran swen w, li pa gen yo ankò. Li pa gen yo men m ap met tèt ansanm avè l pou n repwodui yo ankò. Dayè Kal gentan fè twòp tan deyò, m pa konn ki rezilta l jwenn avèk koz ou vin di l lan. Ban m al gade, m pa konnen si w ap leve, men m kite w la wi. M al gade kot. M twò renmen Kal anpil. Kòman e pa mari m li ye pou m pa renmen l lan? Antoulèka Zazou, m ale wi. Dakò. M panse n ap pale ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Wè la, Kal pa gen dwa janm gen yon jaden ankò. M detwi tout sa k nan jaden li. Mwen menm wi, mwen menm Zazou wi, pou m di m ap fè yon bagay pou m pa fè l. Tonnè boule m! Kal pa gen dwa janm moun nan vil ankò. E manzè gen pou l wè. E mwen menm fò m gen fanm sa. Nan kisa m pral viv? Kal! Sa w genyen Kal? Cheri! Cheri! Bebe sa w genyen? Cheri, m santi m san fòs. Sa w genyen non bebe? M santi m san fòs bebe, tout espwa nou mouri. Sa w genyen? Tout sa n fè yo tonbe atè nèt, m pa konn ki kote m pral met tèt. Cheri. Men pale avè m, di m sa k pase, ou pa di m anyen. M pa ka kanpe. M pa ka kanpe cheri. Sa w genyen? Pale avè m non, di m sa w genyen non. Cheri, men pale avè m non. Depi atann dat m ap mande w sa w genyen, ou pa janm vle di m sa w genyen non. Cheri, depi lè w konnen m, èske w konn tande nan zòn nan, depi lè m pa t ko avèk ou, ou konn tande m konn joure granmoun? Menm non, men se pa sa, si m te konn tande tout vye bagay sa yo, m t ap janm ansanm avè w? Èske ou konn tande M konn pran sa k pa pou mwen. M bebe non, di m sa w genyen. Pa konn jwe granmoun, m pa konn pran sa k pa pou mwen. Si w kwè m manti, mande Zaza ki pi gran pase w paske l te toujou la avè m pou w wè kijan ke mwen menm, jan m leve m toujou respekte moun. Men pou ki rezon tout bagay sa yo ap rive m yon sèl kou cheri? Pa pale avè m non, m mande w kisa w genyen, pou ki rezon? Nou pèdi tout kabrit yo? Cheri! Kisa w genyen? Ou pran nouvèl yo ba w nouvèl manman w mouri? Cheri! Cheri! Chen manje tout kabrit yo, tou le 3 kabrit yo mouri. Sa n pral fè cheri? Bon kisa w fè bebe? Kisa nou fè moun nan bouk la? Kounya m lage de bwa voye, m pa konn kisa m pral fè. Nou pa fè moun nan bouk la anyen non, poukisa y ap fè nou sa? Mèsi lavi, mèsi. Poukisa y ap fè nou sa bebe? Nou pa fè moun nan bouk la anyen, gade w fè jaden anyen pa mache. Men espwa ti kabrit yo nou te genyen chen manje yo, kisa n ap fè? Sa poko rive w pou w ap poze lavi kesyon, kisa w fè pou chay ou wè w ap pote? Sa poko rive w ke w mande Bondye pou ki rezon ke w te egziste? Hum. Lavi, li fèt de pwoblèm. Pwoblèm yo vini patou. Byen souvan, pwoblèm yo vini pa moun ki pwòch ou. E pi gwo pwoblèm ki egziste a, se moun ki pwòch ou. Moun ke ou enpòtan pou li a, se li menm ki la pou l detwi ou a tou pri. Pwoblèm yo la, yo egziste. Siveye moun ki pre w la, olye ke w ap siveye moun ki lwen w nan. Pwoblèm yo toujou nan tou je w, ou pa ka wè l. Dèfwa li anndan lakay ou, ou pa ka wè l, ou pa pran sant li. Byen souvan, 99 pousan moun k ap ba w pi gwo kout kouto a, se moun ke w enpòtan pou li a, se moun ke w toujou la pou soutni l lan, se moun ke w met espwa w kòm bon zanmi w ou bon fanmi w. Pwoblèm yo egziste, an nou sispann lage chatiman sou Satan, paske nou pa konn kiyès ki fè lavi. Yo toujou di se Bondye ki bay lavi. An nou viv e reziste avèk pwoblèm yo. Tout sa ki pwoblèm toujou gon solisyon.